Ann fò pale de stream nan, brother, man, like, when it's come to HMI, man. Like, tankou la, man, m pral eksplike w tankou nan ki sans, wi. Stream nan se, yeah, ou ka antre ladan tou, but ou ka fè lòt bagay apa de stream nan tou, man, ki pou antre kòb tou. M pa konn si w konprann sa m ap di w la. Stream nan, yeah, m konprann w al nan studio depanse kòb, w al ou fè video depanse kòb and stuff like that. Pandan stream nan ap akimile, but men menm mizik sa, pandan w ap gade sou YouTube, man, pou l ba w milyon vi, pou fesilite, pou bagay sa yo, ou ka itilize Tidal, ou ka itilize Spotify, ou ka itilize Audiomack. Tout platfòm sa yo peyan, man. Èske w la sa m ap di w la? But men nou menm nan kominote nou an, piti, man, 1 milyon vi, piti, jan m di w la, flyers fèt, man. E, tankou men, youn, gen anpil bagay ke nou pa byen enbi de yo, gen anpil bagay ke petèt moun ki vin di nou li anvan, te gon misyon, te vin a vanjans, te gon bagay ke l t ap batay avèk li, ki fè ke jan pou l ta eksplike l lan, li pa eksplike l tou. Dèfwa se pa mechanste, moun nan gen dwa gon lòt ajanda, tankou la l pa vrèman fokis sou efè ke konesans li ap bay lan fè. Tankou, e kontra ke m gen avèk T-Vice, kontra ke m gen avèk plizyè lòt atis, m ap montre w sa tou. Gen yon kloz ki di konsa ke nenpòt lè nou pa deside travay ankò, pou nenpòt rezon, within on mwa avan, alekri, n ap just di w nou pa vle travay avè w ankò, ou dimwens tou w ap just di nou ou pa vle travay avèk nou ankò, no string attached, tout moun just part ways. Rezon ki fè m fè sa, se paske ou sonje pwoblèm Papillon te gen avèk Danola, e pwoblèm Anie Alerte, tankou sa yo, se de pwoblèm ki pa janm, moun yo pa janm byen enbi de sa k pase vre, ki kapab fè yon jèn atis kòmsi santi ke li pa vle avantire l nan yon record deal, li pa vle fè kontra, paske gon milyon kontra k pase byen, gen anpil kontra ki pase, ki fini byen, men ki pa fè live, paske moun yo, yo pa fache. Men de twa grenn bagay ki monte live yo, se yo menm ke moun yo fè bri avèk yo, e se yo menm tou ki detèmine kòmsi kontra nan kominote nou an. Tankou la, m panse ke Wè, Narcisse ap tiye m la, brother. Narcisse gentan voye Roody Roodboy 1 milyon la. Eh? Zile mwen la. Narcisse ap tiye m la. Li anpil pi mal. Narcisse, please. Lundi, nou pral pale apre lè m fin stream la, brother, man. Nou pral pale, brother. Nou pral fè yon stream sou management, brother. W ap la, w ap vann business ou, brother, man. Ou pa bezwen ap touye m la. Li gentan voye zile a, featuring zile a ban mwen la. Ou ka panse mwen stick, wè. Yeah. So, l ap fè travay management li, man. I ain't gonna lie. Bon, on bagay nou t ap pale. Nou t ap pale de stream. Yeah, nou t ap pale de streaming. Yeah, nou t ap pale de anpil bagay ke moun pa konprann. E apre sa, e Ralph Papillon, e pa Ralph Papillon, Ewin Papillon te gon pwoblèm ak Danola. Se byen malere jan sa te vin fè sifas, anpil moun te vin petèt ke mal konprann kòman kontra fini, men yo pa gon ide de kòman kontra te kòmanse. E anpil moun tou vin vrèman mal konprann kisa ki yon kontra. Apre sa, nou te gen lafè de T-Vice ankò, se byen malere ankò. Tankou w ap jwenn kòmsi moun yo ap pale de streaming. Apre sa, m wè kèlke lòt videyo ki fè sifas ankò, kòmsi kote ke m gentan wè ke anpil moun mal konprann kisa k streaming nan. Gen moun ki pale de achte fake stream. E Shiner, m se premye moun, bro, ki fè content, ki dekouraje moun pou yo pa achte fake stream. Rezon ki fè m dekouraje moun pou yo pa achte fake stream, gon dam ke m konnen, yon dam ke m te konnen lontan, manzè se manager pitit li ke l te ye. Li jwenn yon moun ki te ankouraje l pou l achte fake stream. Lè l fin achte fake stream, Spotify te pran account lan, Spotify te retire fake stream yo, epi pitit la te tou pèdi account yo. Se yon account ki te gen, m kwè, nenpòt san konbyen mil subscribers, listeners. So, depi lè sa, m te pran l kòm yon egzanp, e m se sèl moun tou ki p ap janm kite moun al tonbe nan pwoblèm just paske m bezwen parèt swa moun ki konnen. Depi lè a, m fè content against fake stream, m fè content against fake views. Rezon ki fè m pa t twò pale against fake views lan, se paske prèske tout HMI lan nèt nan koze fake views. Kote ke lè nèg yo achte fake views, I mean, ki pa yon big deal. N ap pale sa kounye a, lè w ri ou pral fè l parèt mal. Non, m pa fè l parèt mal. Men menm, yo, bro. Non, pa paske m pral di w. Men sou tweet mwen, talè, bro, si yon moun moute sou tweet mwen, e sa k fè m ap pede retweet Akademiks, m ap pede retweet Akademiks nan sans sa, brother. Pou m moutre record label yo fè sa, record label yo fè sa pou Kendrick Lamar, pou l number one. Men, wi. Li egziste, ou ka number one. Gen moun se achte achte number one nan, baz. Bon, majorite moun se achte achte l. Men kounye a tou, pou yon pèp ki viv nan koripsyon, tankou, sa se petèt la mwend choz ki te ka fèt nan nivo koripsyon ki fèt nan kominote an, dimwens. I mean, m pa di ke se yon bagay ki bon li, paske m te toujou kanpe kont sa. Tankou, m te wè nèg yo t ap pale de depi stream ou sot India, ou gen fake stream. Depi stream ou pa sot India, but bro, ou ka exclude India lè w ap achte fake views. Si w ap achte fake views, mwen ka achte real views, m ka achte fake views, m ka achte yon hybrid, li konbine real avèk fake. Epi lè m ap achte fake views lan tou, m kapab di m pa vle w met India, paske nou panse atis yo pa entèlijan. Gen nèg ki vrèman entèlijan, gen nèg ki gentan konnen, yo, si moun yo wè stream mwen yo sot India, y ap gentan konnen, gen nèg ki vrèman avanse. Nèg ki pa vrèman koupab la, li gen dwa fè tout bagay gen dwa fèt li pa panse, men nèg ki ap fè l pou yo pa kenbe l la, nèg k ap vrèman fè l, l ap fè l pou yo ka pa kenbe l. Ou k ap achte views, bro, di konsa pou yo retire Ayiti, wi, bro. Ou k ap achte views, ou di ou vle tout views ou sot Pòtoprens. Boom. Bro, yo rele sa targeted views, bro. Wi, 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 li targeted, gen geo targeting views, gen geo, gen ba ou gen dwa di, ok, m vle tout fake views mwen yo pou yo sot an Frans. M pito fini, m pa vle okenn lòt kote. So, kounye a la menm, I mean, moun, gen anpil moun ki pran sa kòm si on metric ki pou defini si w achte fake views, bro. Views ki soti an Inde pa vrèman vle di anyen. Paske tout moun achte nan, prèske tout moun achte. E gen de fwa tou, gen nèg ki an Inde ou pa achte views nan men yo k ap fè bay kòd yo, k ap fè eksperyans, nenpòt sa k ap fèt la. Randomly, videyo la ka pase l pi kò pa views. YouTube konn sa, bro. Daprè rechèch ke m fè, YouTube konn sa, e sa k fè YouTube devlope anpil tools ki pou konbat ak jan de bagay sa yo. Sa k fè Spotify plis serye sou sa, se kou sa YouTube fè. E sa k fè w ap wè lè yon nèg gen 1 milyon views, lòt la gen 500 000 views, sa pa etonan yon nèg ki gen 100 000 views fè plis kòb ke yon nèg ki fè 5 milyon views. M di nèg yo sa toutan. M di mesye, nou ka wè yon nèg fè 100 000 views, li fè plis kòb ke yon nèg ki fè 5 milyon views. Paske YouTube konte sou watch hours li, se non. Yeah, non sa, li se youn tou, tankou gen kalite views, epi genyen, CPM nan tou. Yeah, so gen kalite views yo tou, epi YouTube, e filter, tankou gen dwa gen 5000 views, yo pa retire l, dimwens yo poko retire l, ou gen 50 000 views ki vrè nan 5 milyon views sa. YouTube ka just peye w pou 50 000 views al epi l fini avè w. Tankou tout rès yo e fake yo ye. Se paske pa janm gen moun ki ka vrèman goumen, gen dwa di, why YouTube li peye m sa? Paske li monte desann, e anpil moun pa konn kisa k fè li monte desann. Epi pwoblèm ki vin pase avèk Spotify, sa k fè Spotify make sure ke yo retire l lè yo wè l, paske si yo pa retire l, y ap peye w pou li. E sa k fè, lè yo fin met fake stream nan Spotify, yo vin kenbe w, paske yo gentan peye w, li fè w pi fache, yo tou bloke account ou. Ou wè sa m di w? So, gen tout nyans sa yo ke moun yo pa konprann. E kounya la menm, genyen stream. Gon gran diferans ant bot tankou la avèk, like, achte. Gen bot, wi, yeah. So, gen stream ke w genyen, ou achte real stream, ki koute w pi chè, paske si se fè moun wè ke w gen anpil stream ki enpòtan, eskize m, ou achte fake stream, yo p ap janm kenbe w. Menm lè Spotify wè l, li vini kòm real moun. Real moun. Paske fòm ke nèg yo itilize an, sistèm ke yo itilize an, li monte antanke bon moun ki fè l vre. E gen fòm ki chaje a device ki ap jwe mizik ou a. Nèg yo gon script. M ka eksplike l. So, kisa l ye? Fake stream nan, se kisa l ye? Se tankou la, se yon ekip device, nèg yo mete plizyè account, plizyè email. Yo kreye account yo vre. Si w ap byen gade l vre, it's real, it's real stream. Wi, men Spotify pa ka etire l. Yeah, se, menm Spotify pa ka etire l, menm YouTube pa ka etire l. Se plizyè Vivelo Shiner, se plizyè klèb kafe nèg yo fè sou email. On farm, nèg yo rele l farm. Farm, yeah. Sa vle di ke la, klèb kafe ka gen nenpòt 10 a 40 Spotify la avèk diferan email. Li ka gen 10 a 40 YouTube la diferan email, epi ensuit, ensuit. Epi li login sou tout account sa yo, sou plizyè device, epi kounye a la ou peye l pou sèvis sa. Which is the views and then the streams are Yo real. Yo real. Yo soti nan bon email, nan bon device, nan telefòn ki diferan, e si w betize, yo ap soti nan IP address ki diferan. IP address ki diferan. But nou menm nan kominote nou an, piske nou wè l soti India, nou wè l soti Pakistan, wè sa yo, moun yo di, it's fake. Ou konprann? So, sa, se nèg ki t ap achte view a ki fè erè a, ou konprann sa m ap di w la, ki fè sa. But ou mèt kontinye, bro. Yeah, so, m pa sonje ki kote m te ye egzakteman, men m ap just fè swivi a sa ke Spotify retire, delete account nan, bro. Yeah, so, nèg yo gen farm, kòmsi mwen te mete yon video sou bagay sa, m pa konn si moun yo te wè l. Kote ke chanm ke m ye la, gen dwa gen nenpòt mil konbyen device ki just, e gen yon farm m wè nèg yo fè, si m jwenn video ankò mwen ap voye li pou ou, kote ke m kwè si yo plis fè l pou Instagram, swa pou TikTok, e ou sou, yo sou account ou an, epi gen yon wobo, tankou yon bagay ki ap bat, bagay ki ap tape. Ki just ap tape, ap tape, ap tape. Yeah, just, li tou otomatik. Kòmsi telefòn nan li chita sou li, epi ou gen dwa sou TikTok la, li just ap tapote, pou egzanp. Li gen dwa li sou TikTok la, just ap tapote pou ou. So, nèg yo vrèman avanse nan jan de bagay sa yo. E l ap pran Spotify, l ap pran YouTube, l ap pran pil kote, on pil tan pou yo santre sa yo, men jiska prezan, m pa konseye ankenn moun achte fake stream sou Spotify. Paske kisa k gen, ann di konsa ke m gon on Spotify for Artists ki se Club Café, du moment ke Spotify li fèmen l, l ap difisil pou mwen m al ouvri lòt. Menm lè m ta ekri lòt Club Café yon lòt jan, menm lè m ta al sou yon lòt non, se yon lòt rebranding ke m pral fè ki pa t menm nesesè menm. So, Spotify la pa t gen enpòtans tou. Se mwen ki vin ba l enpòtans. Pa t janm gen moun ki te care konbyen followers ou gen sou Spotify, konbyen stream ke w fè sou Spotify. Se mwen ki vin bay enpòtans. Se sa k fè nan nòt de près ke m met deyò, m p ap pale de sa twòp. M di konsa ke biznis lan potko prè pou bagay chart yo. Paske moun pa t janm konn bay sa yo enpòtans. Lè pwojè a soti, nèg la just di w albòm nan ap byen mache, l fini avè w. Men se kounye an moun ap pale de bagay chart, moun ap pale de tout jan de bagay sa yo. Tankou chart lan tou, m pa t janm vle ke sa defini kalite mizik, m pa t janm vle ke sa defini siksè. M te just vle ke l defini kòmsi konsomasyon. Se sa k te ide pa m. But nèg yo vin pran l pou defini siksè, pou montre ke yo se gratis. M panse ke se la pwoblèm nan li vin ye. Mwen menm, se bagay ke m toujou di. M kwè m gen 27 000 moun k ap swiv mwen sou Instagram. Bro, m pa care, ke l te 2 moun, m pa care, m konnen m gon kominote ki konekte avèk mwen. Si m te vle gen 100 000 moun, m t ap gen 100 000 moun. M se grenn nèg lè m poste yon bagay, li gen 50 like, m pa care. Li gen 50 like, m vrèman pa care. M konnen se 50 moun ki vrèman like li, but gen nèg ki gen PTSD over yon post yo mete ki pa fè yon 1000 like, ki pa fè yon 500 like. But m just pa care paske kalite pi enpòtan mwen ke kantite. E m vle tout atis apwoche sa menm jan tou. Focus pou konnen ke w gon bon odyans, lè w mete yon pwojè deyò sou Spotify, sou Apple Music, gon odyans ki gentan ap tann li, olye ke pou ap mete fake stream, pou ap gon milyon, pou kòmsi w ap gon 2 milyon. Men pou YouTube lan, diferans ki vin gen a YouTube lan, YouTube gentan gen fason pa li l jwe avèk sa, tout atis fè l, YouTube t ap fè yon lavaj, Beyoncé te pèdi views, Nicki Minaj te pèdi views, Jay-Z te pèdi, pa gon atis ameriken ki pa t pèdi views. Ki pou montre ke se yon pratik ki kòmsi trè komen. Men nan kominote pa nou an, e m di l ankò, moun k ap entwodui l lan, se paske l toujou swa l fache a yon moun, swa l ap dezapwouve yon moun, se sa k fè l toujou mal montre moun yo li. E podyab moun yo tou, m ap gade moun ki kòmsi la swa ap pale de fake views, k ap pale de fake stream. M just ri, e sa k fè w wè m pa janm kòmante de sa. Sèl travay m te gen m te fè, m te gen pou m te jere yon kriz nan konpayi Club Distro an. M fè efò pou m jere l, kriz lan fin jere, mwen fini. Men, tankou si m al bay eklèsisman, si m al pote presizyon, se diskisyon m pral gen ak yon lòt nèg. On lòt nèg ki gentan di men sa l ye, kounye a klèb ka vin di non e pa sa l ye, e sa l ye, otomatikman fò l ènmi. E m pa gen tan pou m goumen, bro. M pa gen enèji pou m ap goumen, m pa gen tan, bro. Ou wè sa m vle di w la, man. Men stream, fake stream, Apple Music menm terrible, bro. Apple Music, depi lè ni kenbe l pa ba w chans, li tou voye w ale nèt. So, m panse ke m pa ankouraje M pa konn pou Tidal. Talè, se yon bon minit, man. Ou panse Ayisyen itilize Tidal? Yo pa itilize Tidal, men m panse ke Tidal pa gen enterè. Gen tankou Amazon Music, m pa menm kwè gen moun ki vann fake stream pou sa yo menm. Men kominote nou an itilize Audiomack anpil avèk SoundCloud. Audiomack pa peye twòp ke sa. Pa peye, yeah, SoundCloud. Audiomack se yon bagay ki gratis li ye. Tankou, youn nan bagay ki gen a streaming, depi yo mete mizik lan, ou pa ka chwazi, ou pa ka skip plis ke 3 fwa. M pa pran sa m di a kòm yon verite ki absoli, m kwè ke atis la pa ka chaje yo, di mwens tou, yo pa ka chaje moun ki ap tande mizik yo. Bon, avan Spotify, man, kòman platfòm sa te rele ankò? M te konn use li. SoundCloud. Non, pa SoundCloud. Pa SoundCloud, lòt la. M te gon playlist R&B sou li amò, man. Damn. Kisa l te? Li te gon koulè ble. LimeWire? Ah, man, Non, sa te pou download. Well, way, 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 way before that. Nah, bro. Kòman lòt la rele avan? Avan Spotify te gon lòt platfòm, man. Pandora? Pandora. Yeah. Pandora. M te konn itilize Pandora. Bon, Wi, Pandora, menm iHeart Radio, m pa t panse l t ap tonbe. M panse se li k t ap Spotify, wi. Men menm tou, brother. Men menm tou. Yeah. So, yeah, so m panse streaming nan bad. Mwen menm, mwen dakò ke streaming nan bad paske ou fè l, ou riske account ou. Men YouTube lan, tout moun fè l, tankou m pa vrèman wè anyen k dwòl nan YouTube. Tankou pa gon atis ki pa achte fake views. But, tankou youn nan bagay ke n t ap eksplike, m ka achte fake views pou ou, m pa care, m pa bezwen konnen w, m se fanatik ou, mwen, m just achte fake views pou ou. Gen dwa gen fanatik ki pi fou oubyen ki pi avize, ki make sure ke yo pa achte. Ban m ale pi lwen. Menm Twitch, menm Kick genyen l, brother. It's crazy. It's crazy, bro. Bon, gen subscription nan sa wè Instagram, gen konpayi ki ba w subscription. Depi m monte live, depi account pa m nan monte live, li sipoze gen 500, on egzanp, li sipoze gen 500 moun ki anba live la at all time. Ou wè sa m vle di w lan, e gen subscription menm pou kòmantè. M ka fè on post la, epi mwen fè moun kòmantè, m di men sa pou yo di egzakteman, Klèb, m renmen w anpil, Klèb, mwen fou pou ou. Epi m di moun k ap fè kòmantè sa yo, yo sipoze moun nwa ki sot Pòtoprens. Pòtoprens, bro. M gen dwa di moun k ap fè kòmantè sa yo, yo sipoze ret Etazini sèlman. So, anpil bagay, m pa di yo fè pratik sa yo nan HMI, paske m panse sa yo ti jan plis avanse. M pa menm kwè gen moun ki te konnen lè w ap achte fake views sou YouTube, ou ka retire peyi. M pa menm kwè gen moun ki te konn sa menm. So, sa yo ti jan avanse, m pa kwè se pratik yo. Fò di mwen sou moun k ap fè l yo, yo petèt yo pa anpil. Yeah, wè, sa menm Instagram tou. Lè atis. Pa gen Facebook, Instagram, bro. Like, yo, ban m di w, ou ka yon influencer si w vle, ou ka gen more followers if you want to, ou ka gen more views if you want to. It's all about, like, hey. Kounye a e valè. Si w kè de kantite, mwen menm depi lontan m pa janm kè de kantite, m pa kè de pil zanmi, m gen de twa bon zanmi, mwen satisfè, m pa kè de milyon followers, m bezwen kominote. Se followers ke m te bezwen, ou t ap gentan wè m ap pale nan Anie Alerte, m t ap gentan pale nan Darline Desca, m t ap gentan fè kòmsi m t ap make sure ke m prezan pou m ka, men li pa kè mwen, m just, sa m vle fè an, m pa vle gen okenn sòt de distraksyon. M vle bati biznis, m vle bay knowledge, m vle bay yon egzanp, m vle kreye yon sòt de blueprint pou HMI la, paske pa gen moun ki ap fè sa. Nou kreye li, nou travay ansanm, gen, m travay ak anpil atis ke w pa ta panse. Ou wè, lè m fin, lè m pran telefòn nan la, m di bro, m nan yon meeting nan, se yon atis ki pral fè yon pwojè, se mwen k ap ede nan tout marketing, nan tout bagay yo nèt. So, bro, m travay ak anpil moun, hein? Ou menm jan avè m tou, nou behind the scene, nou, e sa fè youn, e youn nan rezon, ben, m di, you know what, man, fò m kòmanse stream bagay sa yo, man. Pou mwen menm, gon ekip nèg ki gen knowledge, bro, se pa yo menm ki in the front, man, like, tankou la ki pou pale. Wè, tankou la, sou Twitter la, piti, m gen almost 150 moun, like, k ap branche. Sa e kominote pa m, brother, like, m gentan konnen y ap tande m a mezi la. Ou konprann sa m ap di w lan? Yeah. E pa sèl nèg sa yo, nèg tankou nou yo ki gen mikwo k ap pale de seri de bagay. No, no shade to de seri de nèg, man. Ou konprann sa m ap di w la, non? But, mwen panse kominote nou an te ka kòmanse gen de seri de estrikti si te gen nèg nan stil pa nou yo menm ki pa t ap pale kisa Anie Alerte te di, kisa Bedjine te reponn. Ou konprann sa m ap di w la, non? M pa gen pwoblèm, w ap fè l, non, m pa pral di on nèg kijan pou fè biznis ou, non, man. But an menm tan tou, man, bay on 30 pousan, man, knowledge ki ka ede biznis lan, man, epi fè 70 pousan sa w vle fè a, piti, man, clickbait. Fò bay knowledge la, fò genyen. Bon, gen sa yo tou, man. Ann toujou kanpe sou stream nan, man. Ann gade payroll stream nan, man. Paske talè a la, menm mwen konnen l, ou menm ou konnen l, stream nan pa gen kòb ladan. But anpil moun toujou di, depi yo wè YouTube, m pral fè atis YouTube la bèl. Ou konprann sa m ap di w la? Ou konn tande, ou konn tande slogan sa? Wi, wi. Yeah, se paske atis nou yo vann yon pèsepsyon, atis vann yon pèsepsyon, epi yo gen disip ki kore pèsepsyon an, epi fanatik yo, un fan est un fou, fanatik yo tou, yo kòmsi aksepte a pèsepsyon. Ki ok, right, ki ok, paske l pa deranje okenn moun, m pa kwè l deranje okenn moun, m pa kwè l sipoze yon big deal. Tankou Spotify lan, sa k fè ou ka wè Snoop Dogg, ou konn video Snoop Dogg kote ke l t ap plen, Snoop Dogg t ap plen, t ap di l pa fè ase kòb nan Spotify, Spotify se yon rip-off. Beyoncé, gen Taylor Swift ki toujou ap goumen, k ap di Spotify pa peye yo, ou dimwens Apple Music pa peye yo jan pou yo ta peye yo. Moun sa fè bilyon stream. Major artist, wi, pou moun. Bilyon stream. So, èske yon atis k ap fè 50 000 stream nan yon mwa, konbyen kòb ke w pral fè? Ou kwè e pa Pierre Jean, ou kwè e pa Pierre Jean, ou kwè e Pierre Jean ki fè pi gwo stream, ki gen pi plis, ki gen pi plis. Non, pa Pierre Jean, e Carimi. Carimi? Gon lè, bro, gon lè, bro, m t ap bay, gon lè, kisa m te fè? M t ap bay stream atis yo, epi m te tou estime, m te tou estime konbyen kòb ke yo ka fè. Monchè, m panse pi move moman m te pase. Tèlman moun yo joure. Wè, sou Google, tankou, gen atis on average pa mwa ki fè 50 000 stream. Sou Google, Google di w pou 50 000 stream, sa pral depan, li antre 100 a 600 dola. Yup. Ann di, ok, ann di konsa gen atis, ann di konsa yon atis ta fè 1 milyon? 500, non, se nan 1 milyon kraze lit la. Bon, ann mete l 1 milyon, paske se 1 milyon, men pa gen atis ki fè milyon, pa gen atis ki fè milyon le mwa, bro. Sof ke non, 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 pa gen atis ki gen. Nan streaming, stream. Ok, m pral di w, ok, ann di 600 000, just pa egzanp. Ou pou Spotify la, right? Yeah, eskize. Bless you. Thank you. Bless you. Yeah. Ok, so se, so, ok, so, men sa m ap fè, kòm ou pa ka gade stream mwen, mwen sou yon bagay ki rele soundcamps.com ki ba ou pou kalkile stream. So, m mete 600 000 stream, 1, 2, 3, m mete 600 000 stream, ou gen 100% royalty share. Yeah. Yo di li ba w 1190 dola. Pou mwa. Yeah. Ok. Men nan HMI la, li p ap tout sa. Non. Paske gen anpil Ayisyen ki itilize free Spotify. Se pa tout Ayisyen ki itilize premium account nan Spotify. So, 1190 dola. An average a 800 dola. Ann mete l a 800 a 900 dola. Ann nou average li a sa. So, pou 500 000 stream. Gen atis se lè yo soti yon pwojè sèlman ou wè yo ka fè yon konbyen, yon 100 000 stream. Apre sa, e nan 27, e nan 50 000, wi, yo ye, bro. Yeah. So, pou yon atis viv, pou woule bèl machin, pou peye kay, pou sesi, sela, ou p ap ka fè twòp nan sa. Sa se sèlman Spotify. Paske pa vrèman gen twòp Ayisyen ki itilize Apple. Gen Ayisyen ki itilize Apple Music, men yo pa vrèman konsome mizik ayisyèn twòp. Ann di ou fè 1000 dola sou Spotify, ou fè yon 200 dola sou Apple Music. Rès yo menm se ti pitans. Nan streaming sèlman, le mwa, w ka fè yon 1200, 1300 dola. I mean, si w ap mache, si w gen mizik ki cho, right? Kounye a, lè w al sou YouTube la, ou fè yon milyon, bon, milyon view n pa ka konte l paske yon majorite fake views yo ye. So, ann mete l nòmal. So, menm nan passive income, menm nan passive income, l ap difisil pou yon atis fè 1500 dola le mwa. Ki tris. Sou YouTube? Non, ki konbine YouTube ak tout bagay nèt. M pral esplike w. Talè, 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 bon minit. Ann mete, ann fè l YouTube, Spotify, SoundCloud. Non, gen sa yo pa peye, gen sa ki pa peye, gen sa yo peye ti pitans paske yo pa gen anpil bagay. Sa k major se Spotify. Non, si w vrèman vle fè l, se Spotify, se YouTube. Bon, tande, kèm sa m ap di w la, n ap ajoute pitans yo tou. Pou n wè an jeneral kòman li ka major. Paske mwen menm m se yon moun ki renmen numbers. Alright? Non, ok, ok, ok. Ann di konsa ke, ok, kòm, ok, ann try pou n plis reyalis. Bon, ann mete 5 pou n reyalis. Paske mwen gen anpil. Ok, tann mwen, tann mwen. Ok, ann di konsa, sou Spotify ou fè 100 000. Ou fè 100 000 stream. Yeah. Sa e best month, epi pi bon mwa. Ann egzajere. Ann egzajere, yeah. Li ba w Mete, tou mete yon ti bagay. Ou fè, that's, ou fè 100 000. 100 000 la ba w 238 dola. Ok, mete Apple Music. Tann mwen. Egzajere, mete 100 000 dola. Fò n ta ekri yon kote pou n sonje. Non, m ap ekri l la, m ap ekri l la. Ok. Ok, so, men sa m itilize, m toujou vle fè l nan transparans. Sa m itilize, se yon calculator ki rele Sound Campaign. Li bay pou kontwole sa nou rele royalties. 238 pou 100 000. Li update pou septanm. Dènye update, kalkilatris sa te update, li update pou 50. Nou ale, nou fè, ou gen 100% royalties. Sa vle di, nou pa pale de feature ankò, nou just ba w tout. Nou ba w tout. Ok. 1, 1, 2, 1, 2, 3. Pou 100 000. Li ba w, non, sa e Spotify, Spotify ba w 238 dola pou 100 000 views. Pou 100 000 stream. Ok? Al vire l pou Apple Music kounye a. Kounye a la menm, ann bay pou Apple Music. Pou Apple Music. 100 000 pou Apple Music. 100 000 pou Apple Music. Apple Music ba w anviwon 600 dola a 1000 dola. An average li a 800 dola. Plis 800 Apple Music. Sa vle di, nou egzajere nèt wi, paske ou pa fè 100 000 streams sou Spotify, pou fè 100 000 streams sou, nou an egzajerasyon. Nou egzajere. Ok, kounye a nan YouTube. Ann di YouTube la, ou fè 1 milyon view. 1 milyon view, n ap egzajere. 1 milyon view nan YouTube. Pa bliye n ap pran ti kraze tankou SoundCloud, tankou Audiomack yo tou. Ok, ann di YouTube di w li ba w anviwon 1700 dola pou 1 milyon view. Ok. Ann nou mete l a 1500. 1500. Pran ti kraze Audiomack, pran ti kraze SoundCloud. Ok. Kounye a la menm, nou pral di Audiomack li menm, ann nou ba li pou 100 000, an egzajerasyon. Egzajerasyon. 100 000 Audiomack, 100 000 SoundCloud. Oh, ok, ok. Tann mwen. Views, YouTube. Ok. Non, m te fè stream pou YouTube. Se views. YouTube lan. Ok. Ann nou mete l a 1500, it's fine. Ok. 1500? So, kounye a, yeah, pou YouTube lan, li rete a menm 1500. Kounye a, nou pral fè 100 000 views, 100 000 stream. Audiomack. Pou Audiomack. Yeah. Audiomack peye w anviwon 50 a 100 dola pou 100 000 stream. Ann mete l a 80 dola. Ok, kisa k gen ankò? SoundCloud. 100 000 view pou sa, 100 000 stream pou SoundCloud. SoundCloud peye ant 100 a 400 dola. Ann mete l 200 dola pou SoundCloud. Yo peye 0.0025 a 0.004. Ok. Nou mete l a 200 dola. Kominote nou an pa nan Amazon Music, li pa nan Tidal, li pa nan bagay sa yo. Yeah, non, yo pa nan Tidal. Ok. Kisa k rete ankò? Pa rete anyen ankò, non. Kounye a fè kalkil la. Si w vle mèt ban mwen yo, m ap fè kalkil la la. Li de 2818 dola. 2800, ok. Sa e kòb, sa e kòb on ti mortgage. Yo pa menm gwo mortgage menm nan. Men tou, nan egzajerasyon, e pa on kòb ou pral fè chak mwa li ye. Chak mwa li ye, yeah, yeah. Paske ou pa ka fè on hit chak mwa. Ok, 2800 dola. Ka vle di, tou konbine nèt. Ou wè sa m vle di w la? So, m pa satisfè avè l, e m pa vle ke market lan rete la. M se on evanjelis, bro. M pa vle market lan rete la. Nan, li pa, nan, li pa, yo, apre tout depans on nèg vin fè, fè pwomosyon. Bon, fè videyo, peye blogè, peye sesi, peye sela. Mwen menm, m panse ke, Yeah, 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 yo. M panse ke, pou pi piti nan streaming, YouTube, fò on atis ta ka fè minimòm lè nan move mwa, fò on atis ta ka fè on 10 000 dola, bro. Alèz. Omwen pou alèz. Yeah. So, gen plis travay ke, paske lò, m pral fè w konprann sa m ap di w la, paske lè nèg la fin depanse pou pwomosyon, li depanse pou l anrejistre mizik, li depanse pou l fè videyo. Come on now. Yeah. Come on now. Kounye a la menm, on moun ka di konsa, oh, tèl atis smart, envesti sesi, sela. Si nèg la pa tou pran kòb, on kòb li fè lè l fèk soti on pwojè, ant si, on average, ou ta sipoze fè on 2800 dola le mwa, ann di lè on atis fè on pwojè, konbyen kòb l ap fè nan bay streaming? Li fè on 9000 dola, li fè on 8000 dola. Menm top atis, bro, dèfwa m konn ap fè kalkil. Dèfwa m konn ap fè kalkil avèk atis ki gen pwojè ki cho. Lè m ap gade konbyen kòb yo fè lè on pwojè soti konsa, se on 8000 dola, on 7000 dola. E tandiske, nan on videyo sèlman, nèg la gentan depanse nenpòt 15 000 dola. That's crazy, right? Yeah. So, atis yo fè plis tan yo, y ap viv nan negatif, lè m di nan negativite, kòmsi nan, pa negativite, non. Y ap viv under, kòmsi olye pou yo ta fè kòb, se pèt ke y ap plede fè. Pèt, egzakteman. Yeah. Yeah. Si te gen record label nan peyi nou an ki te anraje, piti men, atis sa yo t ap end up dwe record label la. Bon, menm Etazini, yo toujou dwe yo, wi. Menm Etazini. Menm Etazini, yo toujou dwe yo, wi. E pa Ayiti yo pa ta dwe, monchè. So, an un mot, men, ann konkli pou stream nan, paske nou pral kouri nan royalties nan la, brother, epi Yeah. Development. Non, non, pou streaming nan, m panse gen anpil bagay ki pa serye. Tankou m pa di sa nan move sans, tankou sa moun yo ap chache konnen yo, sa moun yo ap bezwen yo. Se pa sa ki vrèman enpòtan. Si w ka sipòte yon atis, sipòte yon atis. Tankou mwen menm, gon bagay ki t ap fèt, m te okouran de li. Mwen vote pou Spotify pa montre stream yo menm jan ak Apple Music. Mwen vote sa. Paske, tankou On bò la bon, on bò l pa bon. Non, m pa wè nan okenn bò. M panse ke si ke nou, tankou piblik la pa bezwen konnen kòman atis ap pèfòme. Atis lan, ou renmen mizik lan, tande l. Ou pa renmen l tou, pa tande l. Atis lan al jwe tèl kote, li gen moun deyò. Tankou la, m panse ke data sa yo, se data ki sipoze gen pou wè avèk atis lan. Se menm jan tou, mwen pa renmen lè ke pou family court, pou yo mete enfòmasyon sa yo piblik. Tankou si w gen yon pwoblèm ak madanm ou lè w ap divòse, w ap m pa renmen lè enfòmasyon sa yo al piblik. Enfòmasyon sa yo, yo sipoze ret prive, prive. Se menm jan tou, si atis la fè, m t ap pi konfòtab si l te ret prive. Kanpe la. Paske, yo, bagay stream sa, m pa t panse l t ap rive la, en. Bon minit. Si tankou la gon konpayi menm jan ki t ap bay moun plak, gold, platinum and stuff like that, alright, nan kominote nou an. Sou kisa yo t ap baze pou yo t ap bay plak sa yo? Non, ou t ap toujou baze sou, non, ou t ap toujou, non, ou te ka toujou baze sou pèfòmans, sou achievement, sou bagay sa yo, men, non, men lè m di w sa, tande ki sa m di w, m di w, mwen pa pou yo mete l piblik. Non, m pa di pou atis la pa konn kòman li pèfòme. Mwen di ke mwen pa pou yo mete l piblik. Paske, bon, menm mwen menm, ou wè, si m te konnen se konsa Etchen Manal t ap vire nan koze streaming, ou dimwens nan koze chif bagay sa yo, m t ap fè yon lòt detou. Paske mwen te ka fè l nan nenpòt sans, ke se nan kreye content, kòmsi m pa t bezwen chat, ou di mwens nan nenpòt sans lan. Paske, tankou, nou vin rive nan yon nivo kote ke kalite pwojè yo vin pa enpòtan ankò, se kouri gade, se konbyen stream li ye, se fake stream, se bon stream, se menm si konvèsasyon pa enpòtan, se esans mizik la menm, se kalite mizik la menm. Se yon mizik ke w renmen, se yon mizik ke w enjoy, se yon mizik ke w vle tande, se yon mizik ke w ap refere bay yon zanmi, se yon mizik ke w ap kondwi, w ap tande, se yon mizik ke w ap fè makèt, w ap grocery shopping, l ap nan playlist ou. Kisa w vle fè a mizik la? Èske se di mizik la fè plis stream ki enpòtan, di mwens se pa fè stream ki enpòtan? Se sa k fè m di kòmsi piblik la gen anpil aksè. Mwen menm, gen anpil enfòmasyon m p ap janm bay piblik. Paske se pa san rezon ki fè gouvènman gen anpil bagay li pa janm mete yo piblik. Paske yo, li gentan konnen majorite moun yo ki se average people, average citizen, yo aji ak emosyon e gen anpil bagay yo p ap ka konprann. Gen enfòmasyon ke m gen nan HMI, m konprann li, m di, oh, ok, si entèl fè tèl bagay paske l nan tèl pozisyon, oh, si tèl bagay fèt, m kapab konprann li paske m se yon insider. Men w panse menm enfòmasyon sa, si yo te pran l y al live, ou pa panse bagay la t ap tou chanje yon trajektwa li, bro? Ou wè sa m di w, kòmsi pou streaming nan, kòmsi malgre nou wè m fè chat, malgre jodi an mwen ofisyèlman poze koze chat lan pou lè n prè pou nou fè chat, m panse ke se yon bagay ke n te fè twò bonè, men kòmsi lan Mwen santi ke nou poko prè e li fè anpil mal a endistri a paske nou pa gade kalite mizik yo ankò. Yo bro, men menm ou ka fè yon poz sou chat la, but gen defwa tou piti man, men I'm gonna do the chat. Malgre fò m gade, fò kominote a konn kiyès like, avèk real metric, real data konn kiyès ki number one, like kiyès ki number one, kiyès ki number two, kiyès ki number three, bro. On management, on atis, oubyen on atis piti ki pa Yo sipoze konnen l. Brother, ben, I feel like Enfòmasyon entènal. Brother, ou pa sipoze nan entertainment business, bro. Because, like, tout moun konn sa, man. Poukisa ou toujou fache kont Akademiks, baz? Poukisa ou toujou fache Akademiks, yo? At the end of the day, bro, like, yo, si yon moun, bon, kanmenm, m ap envite, I do, man, anyway, kanmenm, m pa fè bagay sa yo tankou, like, it's really the thing that pay my bills and stuff like that, cool. But, man, yo, si tankou la, men mwen wè tankou la, m feel like, yon atis ou pa renmen sa, I feel like ou manke eklere, man. Entertainment business pa fèt pou ou, man. Wi, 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 tankou, ki atis sa m t ap wè ki t ap di Sendomeng, moun yo achte, tankou, as an, tankou, antanke insider, tankou m pran egzanp sa tout nèg yo, bro, gen de sitiyasyon m ap travèse, pitit mwen yo pa ka konnen l nan kay la, bro. E enfòmasyon pou madanm mwen li ye. Seryezman, se pa paske m pa renmen yo, pa paske m ap ba yo manti. Bro, ou panse, ann di konsa ke mwa sa m pa ka peye bill mwen, ou panse m pral rele tifi m nan ki gen 14 an pou m di, ah, entèl, entèl, mwa sa bagay yo di la, wi. No, se enfòmasyon yo pa bezwen konnen. Fòk ou aji antanke lidè, bro. Gen enfòmasyon ki bon pou yo konnen, pou yo kapab konnen kisa n ap andire. Ok, mwa sa, bagay yo pa fasil non, si w te konn ap gaspiye, fon jan bay sa. Men m pa ka ba w tout enfòmasyon nèt. E se konsa, e sa k fè anpil moun gen pwoblèm ak gouvènman. Si w bezwen konnen plis de gouvènman, ou sipoze rantre nan gouvènman. Gen anpil enfòmasyon m konprann ke kòmsi gen enfòmasyon gouvènman pa ka ba ou, bro. Paske ou pral aji tankou la gen, ann di konsa ke nan tèl store gen on B. Ou konn kisa k B a. Ann di konsa ke nan tèl store gen on B, right? Epi, ou panse moun pral di konsa, gade tout moun gen on B la, non. Yo sipoze fè taktik pou yo make sure ke yo met tout moun deyò, pou yo kapab save plis moun. Paske di moman ke yo di, gade, gen on B la, tout moun se prou! Y ap tou kouri, ou wè sa m vle di w la, man. So, e sa k fè gen anpil enfòmasyon ki pa bon pou tout moun konnen, man. Anpil nan nou, brother, man, kòman m te ka di sa? Anpil nan nou, man, just, kòman m te ka di sa, man, like, nèg yo just like, talè. Mwen se mwen sèlman ki nan ekran la, e m li l, wi. Mwen fè sa, e paske m ap fè yon bagay la nan studio a. Ya, m li l, wi. Yeah. So, when it's come to stream bagay sa yo, man, kòman m te ka di sa? Nou menm, nou menm nan kominote nou, brother. Ban m tcheke stream nan. Ki kote pou m tcheke stream nan? E kote sou, ou konnen menm plis enfliyans sou X, sou X. Bon, mwen renmen stream sa, e kòmsi se de patnè k ap bay blag, wi. E konsa m toujou fè l. Ou konprann sa m ap di w la? M pa wè w non. Kòman fè m pa wè w? M follow so. Kòman fè m pa wè w? M follow sou X. M pa wè w non. Shiner? Kisa li sou X? Oh, Vivelo Shiner, Vivelo Shiner. M wè Vivelo Media. Yeah, non, depi e sou Vivelo Media m stream li. Ok, ok. Ok, ok, ok. Ok, m wè l, m wè l. Ou wè l? Yeah. Yeah. So, nou.